Ok, nou te pale tou kòman ke li kapab afekte somèy nou. Wi. Nou te pale de sleep, an fèt, à la volée, m te pale, m te mansyone sleep deprivation, ki se lè ke ou manke dòmi, manque de sommeil. Men yon lòt gwo koze ankò ki pral afekte sante w de plusieurs manières. Etid fèt. Premyèman, nou sonje ke mwen t ap pede pale nou de hippocampus, hipokanp nou ki se estrikti nan sèvo nou ki regile bagay memwa, ki pwosese enfòmasyon, e ke sa fèt lanwi, ok? Ou gen dwa wè w etidye yon bagay, ou pa menm rann ou kont ke w retenir li. Men kounye a pandan w al dòmi, hipokanp ou anrejistre l pou ou. Se sa k fè ke li pa bon pou lavèy egzamen pou w ap krazonnay, w ap batonnay, hein? M sonje nou te konn fè sa anpil. Bat nay konsi ou etidye bagay la po pou po. Kraze bèt la po pou po anvan w al dòmi. Epi kounye a la, w ap ka pi vit sonje l nan demen si Dye vle. Ou fè nwit lan, w ap kraze bèt lan, epi kounye a la jiska 6, 7 è di maten, epi egzamen w a 8 è. Anpil bagay wi pou ta ka sonje twa ka nan sa w te etidye yo. Paske, jisteman, ou pa gentan dòmi pou hipokanpis lan al process li pou ou, pou l al klase l nan tiwa pou lè w bezwen l pou rale l. Sa se yonn nan fonksyon ki fèt pandan ke w ap dòmi avèk hipokanp lan. Men, gen lòt fonksyon tou, mwen te di nou a la volée ki fèt pandan ke w ap dòmi. Pa egzanp, sa yo rele repair of the body, reparasyon kò a, rejuvenasyon, m pa konn si mo sa franse non, oubyen kreyòl non, m pa konnen. Anyway, kote ke w ap rejenere kò a, pou selil yo rejenere. Paske genyen de selil sa yo ki fè sa yo rele otofaji. Wè kote ke gon pakèt selil ki mouri, bagay konsa, de toksin ki nan kò a, e ke kounye a la selil sa yo, se pandan w ap dòmi ke yo fè sa. Pa egzanp, ou fin fè spò, ou fin danse, règ sa gwe ou, ou swe, ou fè kèk bon egzèsis rezistans, bagay konsa, leve pwa, kote ke tout sa yo antrene yon ti destriksyon de misk yo, ok? Men kounye a la, lè ke w al dòmi, kounye a reparasyon an fèt o nivo misk yo, se sa ki vin ba w bèl fòm miskle, hein, six pack, ke medam yo krev la. Gwo bibit, kòman jan yo konn di l lan, se, moman sa vle di ke reparasyon misk yo e fèt nan moman sa a. E ou menm genyen sistèm iminitè w tou ki bouste pandan ke w ap dòmi. Donk, tu t'imagines ou nan yon sitiyasyon kote ke ou nan ensomni kwonik di a anksyete, a strès ke ou ladann nan. Men pou ki rezon ke strès sa yo ap pral ba w ensomni an. Li kòmanse fè aprè midi fè nwa, nou gen yon gland nan sèvo nou ke yo rele la glande pinéale, li menm li sekrete yon òmòn ke yo rele melatonin. Melatonin nan li menm se o krepuscule, lè kòmanse solèy la bese, li kòmanse fè nwa, li kòmanse aswè pral rive, kounye a ou genyen melatonin. Melatonin nan li menm li fè kò a prepare kò a pou kò a al dòmi, al repoze l pou dòmi. Li kòmanse ap di w sa ke li kòmanse lè pou al dòmi. M gen enpresyon poul se espès ki pi fonksyone byen ak melatonin li. Paske depi fè nwa yo monte bwa al dòmi dòmi yo. Nou menm lèzimen, nou kontinye, bon, nou rete nan, n ap pyafe tout lannwit. Nou pa koute melatonin nou ak glann pineal nou. Ok, kounye a, lè li kòmanse ap fè jou, li kòmanse kounye a la ap prepare pou vin genyen la lumière du jour, ou vin genyen yon lòt zòn nan sèvo a ke yo rele la zone réticulée active. Gwo mo, gwo mo, gwo mo, gwo mo, m pa konnen yo nan lang kreyòl mwen, mwen menm, eskize m. Donk kounye a la, se zòn sa nan sèvo an li menm, kounye a la, se kòtizòl la egzakteman ki pral aktive sibstans retikile aktiv sa a pou l kapab kounye a la di kò a prepare w pou w leve li jou, wè, menm jan kòk chante depi 4 è di maten an, wè, Ou wè kòk yo, m pa konn si yo genyen menm bagay sa a tou. Egzakteman. Espès sa a, nou ka pran l an egzanp. Ok, kounye a la, li kòmanse ap prepare w pou w leve, pou je w klè. Ebyen, konprann ke kounye a lè w toujou sou stimilasyon relasyon narsisik, imagine toi ke mwen te di w konsa ke kòtizòl ou ap toujou ogmante, donk kòtizòl ou ap toujou stimile sibstans retikile aktiv ou pou jis sistèm whatever, sistèm sa a, ok, l ap pral stimile pa, epi kòtizòl la ap pral fè ke kounye a je w rete klè, ou pa ka dòmi. Osi senp ke sa. Ou pa ka dòmi. Donk, wè, tout bagay yo, yo enbrike e yo gen yon rasyonal. Sa moun yo rele rasyonal. Yo gen yon eksplikasyon. Tu vois? Syantifik. Ok, donk, wi. Sa m t ap di? M t ap esplike poukisa ke yon relasyon toksik ap pral fè ke ou pa gen somèy. E lè w pa gen somèy, ou pa gen fonksyon memwa w lan pa fèt byen. Sa yo rele les fonksyon kognitiv yo, m te di nou ki konstitiye de memwa, de aprantisaj e de memwa, aprantisaj, konsantrasyon, jijman, tout sa yo ap pral impaired du fait ke ou pa dòmi. E yo wè ke aktivite kadyak ou, kòmsi bazikman ap pral ogmante paske ou pa dòmi. Epi ou p ap gen reparasyon miskilè k ap fèt, ou p ap genyen pwodiksyon de enèji tou o nivo de mitokondri yo. E sa k fè ou konn wè lè moun pa dòmi, moun nan letajik, moun nan kòmsi yon ti jan pa ka pwodui, pa ka fè, pa ka bagay. Se sa ki fè ke gen de moun ki konn ap al pran de stimilan pou ki ede yo fonksyone paske yo pa dòmi. Kò w lan pa repare. Donk, sa vle di ke lè m di nou sa, kò nou entegre. Kò nou se yon mèvèy. Se yon mèvèy ke kò nou ye. Pou li gen sensory, li gen de sansè, li gen de reseptè pou ki mete nou an relasyon avèk mond enteryè nou e avèk mond eksteryè ki otou de nou an.